An palan de sa, cheri, senti m te fè avan ya, li enteresan anpil. Ki ti senti sa? Ah, ou pa t wè? Ah, li pa enteresan. Gad kòman ou bèl jodi a. M pa bèl pou ou menm. Sa k pou ou a fò m ba ou l. Ey, an palan de sa, e pa w vin la jodi a ou pa vin? Fè ti bra m mwen, cheri. Oh, mwen menm ki pou fè l. Kòmsi yon bagay w ap fè pou premye fwa, ou pa ka fè l pou ou menm ki vin wè, ou menm ki pou mwen. Oh, wi, m ap fè l pou ou. Sa m wè la ti bouton la. Bonswa manman. Bonswa manman, depi kilè m te gen pitit? Depi maten nèg poko konn jan yo papa. Ann al tcheke. Ann al tcheke misye non men. Ann al, yeah. M ap tcheke misye men. Pa gen pwoblèm. Ou mèt mache papa. Ou mèt mache monchè, m dèyè w la. Ann mache a. Gade sa nèg demann nan gen pou mache, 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 mache. Apa avan yè m al lekòl la, sa m fè la mesye? M plis sou chat, pwofesè ap travay, m pa pran okenn nòt. E yo di m li bay anpil nòt wi papa. Egzamen pral rive, sa m pral fè la mesye? Èske Ti Liline pral dakò ban m nòt sa yo? Li te wè e nan chat m te ye nan klas la. Sa m pral fè la? De tout fason, m ap tcheke Ti Liline kanmenm. Paske fò m jwenn nòt yo pou m ka etidye. Se pi gwo erè pou m pa fè ankò wi papa. Finalman, ban m tcheke Liline papa. M ap tann ti fanm nan m pa ka jwenn li. Shit man, sa m ta fè la? Jodi a dimanch man, m ap gad mwen toujou papa. Ay, m pa ka pa jwenn yon ti beny k ap pase non. M ap swiv pou m wè. Kèt, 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 kèt. Mwen avèk ti Patri te gen randevou pou n al kot yon nèg, mesye n al loure kot nèg la, nou pa t wè l, bagay sa yo. Bon. Fò m tcheke ti Patri ankò pou n ka rejwenn nèg la. L ap ekstrèmeman enpòtan, wi. L ap ekstrèmeman enpòtan paske m bezwen misye anpil, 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 anpil. Bon an menm, menm, menm non ditou. Depi lè m fin pa bon nan bòlèt la, mesye ba yo, ba yo vire tèt anba nan menm wi. Bon, sa m fè nan peyi sa la, kote w vire kont ou. Se lavi wi. Ou tcheke kolòn ou, kolòn ou pa ka fè anyen pou ou. Ou konprann? Ni pèsòn pa menm, pa menm, bon. Pa menm nèg moun lòt bò ap mal fonksyone kounya la. M pa gen tout moun pa konprann moun lòt bò. Tèt chaje, se lavi, men fò m tcheke toujou. Depi w chache w ap twouve kanmenm. M espere sa kanmenm. Ban m tcheke sa. Salut. Bonswa. Ou ka ban m yon minit? Yon minit pou kisa? M gen yon bagay nan kè m pou m di w jodi a. Sa plizyè fwa m konn abitye kwaze w sou wout mwen. Ok. Pa janm gen chans la pou m di w li. Jodi a. Èske w ka ban m yon minit silvouplè? Yon minit telefòn? Non! Yon minit pou m jis di w yon bagay m gen nan kè m pou ou. Ok, m ap tann. Non pa m se Wisly. Ok, Wisly. E ou? Non pa m se Tayou. Tayou? M kontan wè w anpil. Mwen menm tou wi. Anchante. Anchante Tayou. Adore sa. Bon, so ou genlè byen blage. M pa blage non. Jis ou mande m yon minit m vle tande w. Epi m prese. M pa ka nan pale anpil. Ok. M p ap ba w plas. Konnen w vrèman enterese. Vrèman? Konnen w ta renmen m ta renmen gen w nan vi m. Non men, bagay yo pa bon mwen menm non papa. Tout sa m fè, anyen pa mache menm. Gade yon gwo antrepriz ki fèk bay anba menm. M tcheke yon ti djòb ladann menm. Sa w konnen yo di menm? Antrepriz Remy an? Wi, sa w konn yo di menm? Djòb e pwofi. gason p ap jwenn djòb menm. Ah, nèg sa, oh, bon, konn kòman peyi Dayiti ye, man, depi w wè se fi, fòk fi a pa yon bagay anvan. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di kòmsi se de djòb. Ou konprann? A se gason. Bon, m di w, bon, e pa si se bò Remi an, paske m pral esplike w yon bagay. Kouzen m nan te al lòt bò a. Pandan l al lòt bò a, li menm avè de lòt medam. Medam yo bon. Kouzen m nan pa bon. Yo pran medam yo pa bon konsa? Sa vle di, direktè a li menm chwazi pou l fè yon lòt travay avèk medam yo, ebyen, ah. Kòmsi nan peyi sa menm, kòmsi depi sa moun ou met espwa w ap travay menm, bagay p ap mache pou ou, ou mèt gen diplòm, bagay, ou pa ka jwenn travay pou fè mesye. Men yon sèl bagay, m vle fè w konn sa. N ap kreye yon bagay kanmenm pou n te ka chwazi pou n te ka fè nan peyi sa menm. M gen 30 an la menm, kreye dat sa menm. Se sa m pral kreye la. Ban m di w bagay. Ban m di w. Kreye kisa la? M aprann anyen pa mache. Kounye a w di m kreye. Sa m pral kreye la? E Bondye, si se pou aprann ou konnen w aprann ou pa mete pòz entèlijans ou deyò. Bon, m ta renmen ou te ka fè m konfyans. M pa entèlijan. Ti bato, ou mèt fè m konfyans. Ou wè m sanble avèk yon boul bòlèt? Poukisa cheri? Poukisa? Bon, yon bèl timoun la ou pa konn, yo pa janm di w sa? Non, ben ou t mal eksprime w, di m konsa w ta renmen genyen l. Wi, m ta renmen genyen l pou madanm mwen. Ok, ou bezwen madanm? Ya, ou pa ta renmen madanm a li? Sa pa enterese m. Poukisa? M pa sou sa. Dakò? Vwala manzè menm, manzè a pa ka reponn. Mwen e Bondye mòde bouda m fò m gen fanm sa. Shit man. Kanmenm m mèt pase, fò m pase anba tè pou m gen fanm sa. Shit. Ti bato, ou mèt fè m konfyans. Men, m ap vin avèk yon dosye pou ou kanmenm. An mwayèn 8, 9 m ap fè epi m pa entèlijan. Sa m te di la? Ou ka fè nan mwayèn 8, 9, men e pa pase m nan entèlijans mwen pou m viv. Ou konprann sa m di w? Antoulèka papa, kòm ou di n ap kreye yon bagay. Yeah, n ap kreye yon bagay kanmenm pou n te ka fè men. Paske peyi sa menm pa ofri moun anyen men. Bagay la pa bon mwen, li pa bon anyen menm. Peyi sa pa ofri moun anyen. M gen nenpòt 4 jou menm depi m pa bwè dlo menm. 4 jou? Ah, yo mal lanmò. Ah, yo mal lanmò. Men m ap fè tout mwayen posib, m ap kreye yon bagay kanmenm. Ou mèt poze w. Ou konprann? Ou mèt poze w. Aprè yon kèlke jou, m ap rive sou ou. Men pa gen pwoblèm non men gade kisa w ka fè men. W ap fè yon seren sou mwen. Mwen menm se avèk entèlijans mwen sèlman m travay. Ou konprann? Enben, ok, n ap ale? N ap pale men, pa gen danje. Ok. Sèl ti po pitit la m genyen an wi. Lè yo ka okipe l, bagay yo pa bon nan men l. Epi lwaye kay lan pral rive la, m poko wè anyen non Bondye. Sa w ap fè m la Seyè, fò w di yon mo la wi. Ou menm ki konnen Seyè, sa w ap fè m an. Paske m pa gen espwa. Timoun nan sot lekòl. Kèt mesye. Bon, m sot wè ti bato la, ti bato di m konsa, fò nou kreye yon bagay pou nou fè. Bon, m pa wè sa pou m kreye la non mesye. M gen metye nan men m, m pa ka jwenn travay, m pa ka fonksyone. Misye di m kreye, sa m ta dwe kreye la menm? M pa renmen jan misye pale a non, fò n kreye, fò n entelijan. Epi sou non misye a ti bato. Antoulèka, m pa konn sa m ap fè non men, ban m tann. Ban m tann misye. Fò m ta rewè avè l ankò, m pa konn kisa l ap di m. Fò m ta rewè a misye ankò, m pa konn kisa l ap di m. Bon, antoulèka, m ap tann li, sa l jwenn li di m l ap kreye a. Men fò e ta yon bon ide menn, pase kreye m pa wè sa m ta kreye la a non. Bon, antouka, lè m wè ti bato, misye a di m sa l ap fè a, epi tou. Si m wè se yon bagay kòmsi m ap fè kòb, bagay m wè kòb m bezwen la, gade depi avan yè. Sa k rele manje a, m pa jwenn sa menm. Fin mèg. Misye, ay waw. M ap oblije rele Ti Liline k ap pale ansanm avè m. Ti Liline! Wi, manmi. Chita pitit mwen pou m ka pale avè w. Pou m pale avè w. De kisa, manmi? De lavi a. Paske, ou wè gade m leve maten an la, m pa jwenn anyen pou m ba ou pou w al lekòl. Men w vini ankò, se menm bagay la. Pa gen komès, pa gen anyen, tout sa m manyen, youn pa ka fonksyone. Sa vle di m rele w pou m ka pale avè w. Kisa k gen nan lavi w? Wi manmi. Ok. Sa vle di gon seri de zanmi m pa vle w fè yo. Paske jan m te pran w lan m pa ta renmen pou vi w pase konsa. Ou tande m Ti Liline? Wi manmi. Fò w tande manman w cheri. Paske sèl mwen w genyen ou pa gen pèsòn. Ok? Se mwen k ap bat dlo pou m fè bè. Sa vle di lè m pale w, fò w eseye tande m. Paske sèl ti pitit fi a m genyen, m ta renmen tout byen pou li. Ok? Ebyen, m gon ti pen wi anndan anba kouvèt la. M pa gen sik non. Sa w ap fè? M pral pran. Ou pral pran? Se a gade mwen pale avèk pitit la, li di m li grangou. E m pa gen yon sèl ti pen, menm sik m pa genyen pou m ba li. Bagay yo pa bon nan men m non, m a fè yon ti kouche pou m ka gade sa m a fè. Kèt mesye, laj ap moute, kounya la nan nenpòt 20 tan la, tout nèg gon ti mennaj, mwen m pa genyen. Sak pase menm? Non, fò m jere bagay sa wi. Ay tout moun, tout jèn gason nan katye a ap pale de mennaj yo, mwen menm m pa ka pale de li. Sak pase? Nenpòt fanm m wè k ap pase la fò mwen ye. Sitou pou ti pitit m te wè avan ya. Sa vrèman fini. Epi m wè l ap pase la m ap rele l, met dyalòg sou li. Ey demwazèl. Ey demwazèl Marie silvouplè. Bonswa. Kòman w ye menm? Mwen byen. So, m rele w pou m pale kèk bagay ansanm avè w. Pis ou leve sou katye ansanm avè m, e m ap gade w, m wè w vrèman enteresan. Pis ou enterese m anpil. M ta renmen gen yon amitye ant mwen menm ansanm avè w cheri. Li pa posib non. Sa k fè sa menm? Paske manmi m pa ban m, kòmsi li pa di m pou m ap pale a moun sou lari, li pa tolere lè m fè sa. M konnen sa, m konnen granmoun yo gen sans sa nan yo menm. Men pèmèt m Li pa posib. Mèt yon 5 minit cheri. Non, m pa kapab. Paske si manmi m wè m, l ap gen pwoblèm avè m. Ah, m pa kwè l ap wè w. Ki kote ou panse l ye la? Li lakay li. Li lakay li men l toujou la, li pa dakò pou m ap pale nan lari. Cheri, m p ap kache w sa. M ap tou devwale w sekrè m gen pou ou a. M renmen w anpil cheri. Ou renmen m? Oubyen ou wè m pa gon amitye ansanm avè w, ou pa menm rekonèt mwen renmen w? Se sa menm, m wè w jodi a, mwen pa konn depi kilè m t ap swiv ou. Ou fè kwè m ou pa menm rekonèt mwen poutèt ou renmen m. Ah cheri, m ap swiv ou byen lontan sa. Ah, a la pwochèn. Mesi. M rele fanm nan li pa kanpe pran pawòl nan menm non, sa k pase konsa? Waw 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 sa m dwe fè nan ka sa Ay menm non Kòm se lavi m ap swiv. Mesye ooh. M pa t panse si bagay yo t ap rèd jodi a konsa non mesye. Yon ti kòb nan pòch mwen la depi avanyè. Grangou ap touye m sere ti kòb la. Waw. M pa menm bezwen achte ansanm ak kòb la la. Fò n jere. Si w pa konn jere nan lavi sa la, li pa bon pou ou non. Si bouch mwen te gou, ti kòb sa pa t ap la. Malgre bouch mwen pa gou, vant mwen ta pran. Men, m oblije kenbe ti kòb la. Ti kòb la pa menm anpil non. Men, se pa gen pyès ki pi mal. Yo di ton pa pise, pito degoute. Jere ti kòb la. Oh! Dodo, sa k gen la, Dodo? Oh, Titon. Dodo. Sa k gen la, frè m? Sa k gen la, papa? Men nou poze. Sa k poze, men? Solo. Monchè. Kote m pase la, Dodo? Men mwen. Monchè, depi avan yè, Dodo, m ap pase yon mizè, Dodo. Pa pran menm, Dodo, m poko depi avan yè. Paske mwen lavi a di mwen, Dodo. Ba yo wè, Dodo, kote m pase la, Dodo? Ou te ka ban mwen kèk 25 goud la, m te ka pran yon bonbon m manje, mwen, Dodo. Baz. Tito se zanmi m ou ye, m pa ka sere w anyen. Ah, ou konnen w zanmi m, ou konnen w zanmi m. Bon, e sa m ap di w. M pa ka sere w anyen, Tito. M pa gen anyen nan twal mwen la, Tito, m blanch. Dodo. Blanch, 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 blanch. Dodo, mwen, Dodo, pase mwen, Dodo, m konn lavi a bon pou ou. Ah, m pase la, wi. Ah. Mesye, oh. E konsa, gen anpil moun ki panse afè m bon. Anpil moun ki panse afè m bon. Ban mwen Dodo si w gen, ban mwen Dodo si w gen, ban mwen si w gen, ban mwen. Pa fè sa, Tito, si m te gen, m t ap ba ou l. Ya se zanmi m ou ye. Men se 25 goud la. Tito, si m te gen 25 goud, m pa t ap la ankò. Men Tito, sa w panse? Kòm ou grangou, mwen menm mwen m grangou. Kè m grangou, pye mango lòt bò a chaje mango menm. Pa pito n al anba l? Kòmsi nou prale, nou prale, men mango a pa bon mwen non, apa. Si m grangou mwen mango ka ban m feblès wi menm. Kòman n al non? Pito sa menn. Ebyen, n lage afè n. An n ale non, Dodo. Oh, nou poze, frè, pa ba mò, men. Ah, mò ap pale, bro. Ou konn poze, frè. Ah, ou konnen, men, yon ti dam ki gen sou katye a, men, a chak fwa m wè l, kè m bat, men. Oh, oh. M wè l ap pase la, m rele l pou m di l kèk pawòl. Ah, li pa kanpe pran pawòl nan men m non, men. Genlè nou tout gen menm pwoblèm, papa. E vre? Ah, talè a m kwaze youn la tou, frè. Manzè ban m pwoblèm, wi. Manzè enterese m nan sans mwen ap met may, men. Manzè pa vle m non, papa. Li di, oh, li pa nan bagay sa yo, li di se boul bòlèt li ye. Oh! Manzè betize m, papa. Yo, sou katye a menm tout nèg gen mennaj. Sèlman mwen ki pa gen. Tout moun ap, lè y ap pale de afè pa yo, mwen menm, m mete m apa. Ah, papa, tout moun gen moun yo menm. Li pa pase pou m pa gen moun mwen non. Papa, m kontan wè w anpil, wi. Ah, monchè, men mwen menm tou, men. Pa de sa, papa. Fò m met ganm paske, men, e kapris y ap fè, men. Non, non, papa, m p ap bay vag, men, m p ap bay vag. Menm non, papa. M renmen fanm nan, men, m p ap bay vag. M p ap ba w manti, m rele bèl vag, men. Papa, nan tout bagay m bay vag, non, papa. Ah, mwen menm se Kalens, men. Tout wè m poze m nan la, m konnen sa m ap jere, sa m ap jere sa. M p ap ba w manti, papa, m ap jere a, men. Ebyen, antoulèka, men. M konnen gason nou ye, n ap toujou alèz, fò n pran baz. Nou reziye nou, men. Alèz, n ap pale, men. N ap pale afè. Yeah. Klèk, klèk. Dodo, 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 sa fè Dodo, nou prale? Ebyen, bon, se la nou prale, mande nou prale. Anben, Dodo, ann pote moun. Bon, n ap mache ansanm, ou di m mande mwen. Dodo, gade. Dodo, tè la m ale a. Di m Dodo. Tè la m ale a. Ou pa wè Dodo? Ou pa wè l non? M wè lapli a. Anlè a, ou tan mare a, wi. Dodo, ann ale, ale. Ann ale, lapli a konprann nou, apa.